Ekip se yon djaz tout moun aksepte, men ban devan ekip lan jiskaprezan pa janm aksepte devan, djaz la devan, ban devan. Donk, ou pral wè nan nenpòt pwogram, se lè Shabba pase devan djaz lan, ou santi gen yon ti gon amelyorasyon. Donk, m panse ke se pi bèl chwa ke Shabba fè, paske w ap wè ke lè ekip pwogram avèk Bedjine, Shabba ap chante mizik sa, ap gen anpil entèraksyon. Donk, si se Steve Khe oubyen D-Perfect, pa t ap gen bagay sou devan djaz la. E w ap gade, Zefele, se sa k fè mizik sa rantre nan yon koma l pa janm sòti paske moun yo pa ka ak avèk D-Perfect. Donk, chwa mwen panse se pi bon e pi bèl chwa ke Shabba fè sou albòm sa a, li chante mizik la Bedjine paske Shabba poko gen plis libète devan djaz la. 1, misye konn sa l ap fè a, misye ka, misye ap jwenn kontwòl piblik lan. Èske se pa yon fason tou pou ke nou tou di ke se pa yon anons Shabba fè nan yon laps de tan petèt nou ka jwenn Shabba devan djaz la? Sa se yon pwen dentèwogasyon, an nou make l, an nou mete l yon kote. Poukisa? Paske mizik sa, li rete dan, m pa ka di ki te yon hit, men mizik la rete dan lopinyon. Men kounye a, se bal yo pral fè rès travay yo. Kounye a, lè bal yo fin bay rès travay yo kounye a, pa gen anyen k di w ke Shabba p ap ret devan. Èske ankò m ap poze kesyon sa, se pa yon fason pou Shabba fè tranzisyon an trè lantman? Paske jiskaprezan, anpil moun poko fin satisfè devan ekip lan. Men sepandan fò n di, ke l te D-Perfect, ke l te Steve Khe, ke l te Shabba, tout ekip ekip lan yo fè vrèman on vrèman, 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 vrèman bon djòb. Nou pral gade live yo, epi nou di bòn chans a ekip. Donk, nou jwenn ke panse ke chante mizik sa avèk Shabba se pi bèl chwa, swa Shabba fè oubyen ekip lan fè, paske mizik sa ta pral eklipse si se avèk D-Perfect oubyen Steve Khe. Se yon vrèman yon bon chwa, yon bon chwa kalkile. Donk, Youn nan bagay ke m renmen nan mizik la ankò tou ke kòmsi lè wap tande Bedjine avèk Kadilak ou wè Bedjine la kòmsi ou wè moun ki te direktè mizikal la ekip la moun ki te responsab pou sa te tit Bedjine moun sa vrèman fè yon good job vrèman bon job vrèman vrèman bon job e donk ou vrèman santi ke son Bedjine ki bokou plis grandi toujou. Ok Donk separasyon nap swiv nap tann album ekip lan kisa sa pral bay alò moun yo pran ti pasyans pou nou nan omwen yon semèn ankò donk nap prè detanzantan nap bay ti bout video nap bay ti live e pou nou kenbe w sou paj lan paj Luckson Show a tout paj nou pase yo donk epi show a pral retounen tou rapid rapid ou ka wè la nou pa kote nou yon kote ki gen yon ti libète lè w ka tande yon pakèt bri paske nou te oblije fè sa. M salye Nadège, ban m salye kèk moun anvan m ale anba live la. Ban m kite telefòn nan, èske gen de moun ki deja aji? M salye Joseph Nadège, Lumenes, Bathelus, Zacharias, Tekno, Alfred Dossou, Ti Will, Inspiration, Tempo, Renfort Luckson, Jim.